Chanèl Busta John nan. Très, très bien, très, très bien, très, très bien. Merci, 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 hein, ça fait grand plaisir. Et pour l'instant, nou pral fè koze. Paske Tankou w fin prezidan, de men w avèk de pye w mare. Si w pa kab sekwe kò w, w a nan gwo pwoblèm. Jan nou wè malè k manke rive avanyè la, paske gen anpil moun nan peyi sa a, se de tranzisyon yo viv. Èske nou konn sa k tranzisyon an, pèp la? Nou konprann? Nou pa konnen? M pral eksplike nou pou nou konprann. Ouvè zòrèy nou, wi. N al nan eleksyon, nou menm, gen moun la jou yo ta pral vote m nan, ki mache sou 2 kilomèt pou nou vote m, pa vre? Ban m di nou. Enben, lè w tande tranzisyon, pa ka fè eleksyon. Se 3 nèg nan Pòtoprens, gwo chabrak kanpe k di entèl prezidan. Epi, yo mete l prezidan, yo di l, yo vini avèk on lo katab, tande yo di, siyen sa a, paske se nou k sot ba w pouvwa a. Sa vle di tout move kontra nou konnen k pase, ki kokobe peyi a, se nan tranzisyon yo siyen. Men poukisa fòk gen tranzisyon nan peyi a? Tranzisyon an, mesye ki yon ti jan in love avèk tranzisyon an, tranzisyon an fini kounye a. Se mwen k dènye, se dènye tranzisyon an. Pa gen tranzisyon ankò. Sa fini. Dènye tranzisyon. Sa vle di kounye a pèp la, lè pou yon nèg pran pouvwa, pa gen afè nan gwo salon nan Pòtoprens, se kale pye w, monte mòn, kraze wout pou al mande pèp la pouvwa. Pa gen sa ankò. Tranzisyon an fini. E l fini, l fini nèt pou peyi a. Paske an 1987, nou vote yon konstitisyon, pa vre? Ane sa a, 2020, fè sa 33 zan. Nan 33 zan, peyi a konnen 15 prezidan. On peyi konsa p ap janm ka gen stabilite. Paske eleksyon fèt chak 5 an. Ann ta di, ann divize 33 pa 5 pou n te wè konbyen prezidan k te ka gen. M te sipoze apre 87, se te setyèm prezidan, wi, m te ye. Se kenzyèm prezidan an m ye, wi. Sa di tranzisyon an l antere peyi a pi fon. Li mete l nan mizè e li retire ti sa k vin pou nou an, l al mete l nan men on gwoup nèg ki alimante on sistèm peze souse. Sa vle di se tout pou yo. Tout pou yo! Tout pou yo! MS, Kounye a la, m tou di nou sa, kòm s on ti rès yo kite, m tou di yo, tanpri, m priye yo an gras, koupe je, koupe je, koupe ti rès la je, tanpri. Men mèt ti rès la, men li, men ti rès ki rete a. Koupe l je, paske si se konsa pou bagay la ta kontinye sa m wè a, pita ta pral pi tris. Nous pouvons renverser cet ordre injuste et injustifiable. Èske nou kapab? Wi, nou kapab. Èske nou kapab? Wi, nou kapab. Èske nou kapab? Wi, nou kapab. Wi, nou kapab. Nou dwe ranvèse sistèm peze souse a. Un système générateur d'inégalité et de pauvreté. Men atansyon! Atansyon! Piga nou konfonn lè sistèm nan ap renouvle tèt li ak ranvèsman nesesè e inevitab n ap pale a. Enjenyè yo ki konstwi sistèm nan, gadyen yo k ap siveye sistèm nan, benefisyè yo k ap benefisye anpil avantaj nan sistèm nan entèlijan anpil, anpil, anpil. Yo gen yon fason yo konstwi sistèm lan pou l ka renouvle tèt li otomatikman. E lè sistèm lan ap renouvle tèt li, lè gen ti chanjman an minyati k ap opere nan sistèm lan, nou konn gen tandans panse ke se ranvèse li pral ranvèse. Men se pa vre. Se pa vre. Chak fwa sistèm lan vle rive nan bout li, chak fwa pèp ayisyen an touse chemiz li pou li chanje sitiyasyon l. Chak fwa nou kanpe pou nou di non, gen yon seri de mizanplas ki fèt pou sistèm lan renouvle tèt li. Se yon sistèm. Certes, la diplomatie doit assumer pleinement sa responsabilité et jouer son rôle avec toute l'efficacité et l'efficience nécessaires. Mais elle doit pouvoir compter sur le support de l'ensemble du corps social. Par exemple, le discours diplomatique et politique d'Haïti par rapport à la République dominicaine, qui doit être clair et ferme sans être provocateur, se doit être unitaire et fondé sur un minimum de consensus national sur la question haïtiano-dominicaine. C'est la société haïtienne dans son ensemble qui doit porter les Dominicains à changer leur discours par rapport au pays de Dessalines et à son peuple. À cet égard, personne n'oubliera l'engagement personnel que j'avais pris lorsque, au début du mois de décembre 2020, alors que j'étais en visite officielle en territoire voisin, j'avais exhorté solennellement les autorités et élites dominicaines à changer leur narratif négatif et ostensiblement discriminatoire et provocateur sur Haïti. En tout état de cause, il est toujours souhaitable d'avoir au plus haut niveau de l'État des hommes et des femmes capables, en toutes circonstances, d'assumer leurs responsabilités et même de tenir tête aux dirigeants des pays partenaires quand il s'agit de faire valoir la position d'Haïti et de défendre les intérêts du pays et du peuple haïtien. Et là, je parle des hommes et de femmes dont le comportement tranche radicalement avec l'insouciance, le mutisme ou la nonchalance caractérisée de nos dirigeants actuels. Ansanm avè m, ann di, avèk jèn yo, Ayiti pa pitimi sangadò. Ankò yon fwa. Pandan n ap di l yon dènyè fwa, n ap souke drapo yo avèk jèn yo, Ayiti pa pitimi sangadò. Les engagés pour le développement comprennent l'importance et les retombées irréfragables de l'idée neuve. C'est pourquoi nous avons avec nous des panélistes. Yo pral reflechi avè nou sou tèm ki di Sitwayen reveye w, ann pale pou chanjman. Ann repete avè m, Sitwayen reveye w, ann pale pou chanjman. À présent, je vais appeler les différents intervenants de cette activité, où je commence avec Jimson François, que je vous demande d'applaudir, s'il vous plaît. C'est le tour de Dave Solitaire. Applaudissez, s'il vous plaît. Kote gen gason, dwe gen fi. Aprè 2 gason, nou fè plas a madam Sterline Civil. Applaudissez, s'il vous plaît. Katriyèm entèvenan, se Job Person. Applaudissez, s'il vous plaît. E kounye a, nou pral tande entèvansyon yo chak, men avan, je fais place à Emmanuel Stéphane Laurent en tant que modérateur, pendant que je vous demande d'applaudir, s'il vous plaît. Jeunesse d'Haïti, bonjour. Je viens de l'Artibonite, spécialement aux Gonaïves. Donk, sijè pa m lan se ki wòl jenès la ka jwe nan devlopman peyi a. Se yon sijè ki gen rapò a angajman sitwayen, mais je dois vous dire, le fait d'être ici ce matin en si grand nombre pour participer à ce grand événement, ça marque déjà votre engagement. Mesdames, Messieurs, l'engagement citoyen, c'est d'agir en tant que citoyen conscient d'appartenir à une démocratie pour une cause collective. L'engagement, c'est d'abord et avant tout une implication vers une participation citoyenne. Lorsque l'on s'engage, c'est que l'on contribue à la vie de sa communauté et au bien-être commun. L'engagement renforce les liens de solidarité en stimulant le sentiment d'appartenance à cette communauté. Cette communauté dont nous parlons aujourd'hui se définit par l'entremise des structures de proximité, mais se propulse au-delà des frontières. L'engagement permet des niveaux de participation de nature différente qui s'expriment de manière diverse. Il peut donc s'exprimer par l'entremise d'actions à portée individuelle ou collective qui visent principalement un certain niveau de transformation sociale au sein de la société. Il peut s'exprimer également par l'action politique. Ce type d'engagement politique, couramment appelé engagement citoyen, est l'acte ou l'attitude de toute personne membre d'une démocratie qui, ayant abandonné une position de simple bénéficiaire de droits, met sa pensée ou son action au service d'une cause collective dans le but de critiquer, réviser ou préserver ses institutions et ses règles afin de rendre le monde meilleur. S'engager en tant que citoyen indique que l'on entreprend une action qui vise le politique, puisque la citoyenneté nous interpelle comme membres d'une démocratie, pour être plus clair, d'un État, d'un pays. Or, une démocratie vivante demande que ses citoyens s'investissent dans les choses qui concernent l'avenir de leur pays. Pour ainsi dire, le citoyen engagé doit tenir compte de ces cinq considérations. Le citoyen engagé doit être conscient de son droit et de sa responsabilité de participer activement à la vie de sa communauté. Le citoyen engagé doit intégrer les valeurs de droits humains dans ses actions. Le citoyen engagé doit réfléchir de façon critique et constructive sur ses propres expériences et préjugés. Le citoyen engagé doit identifier les problèmes qui affectent la communauté et contribuer à les solutionner. Le citoyen engagé doit participer activement et démocratiquement à la réalisation d'actions concrètes au bénéfice de l'ensemble de sa communauté et du pays. Mes chers amis, l'écrivain américain Denny Waitley eut à dire: dans la vie, il y a deux choix fondamentaux. Accepter les choses telles qu'elles sont ou accepter la responsabilité de les changer. Si m ta repete mo sa a kounye a, anpil moun t ap di, m ap repete mo a, m ap tande repons nou. Parese. M ap redi l, parese! Men ban m di nou yon bagay. Jodi a, li fondamantal pou se pa leve pou n fè sa n di a. Se leve pou n angaje n, pou n soti peyi a nan sa l ye a. Paske si n pa angaje n pou n etire peyi a nan sa l ye a, n ap mouri. Donk, silvouplè, il faut s'engager pour une cause commune. Li pa evidan pou n ap asiste avèk tout jèn yo ak plen konesans k ap kite peyi a k pral mouri nan lanmè. Li pa evidan pou n ap gade frè n sè n y ap boule viv devan zye nou. Fòk nou angaje n. Pa koute moun k ap senp di nou parese, leve pou n kisa? Leve pou n angaje n. Ann repete, Leve pou n angaje n! Leve pou n angaje n! Leve pou n angaje n! Mes chers amis, l'heure est sombre. Le pays va mal. Il est évident que chacun, en sa manière, doit s'impliquer pour aider le pays à sortir de ce marasme économique dans lequel il se trouve. Merci, merci. Merci à monsieur. Merci à monsieur Jameson François d'avoir respecté le temps, parce que je contrôlais. Il a su montrer qu'il peut respecter un principe, qui est le principe du multum non multa. Très peu de choses, mais de bonnes choses. Maintenant, nous allons appeler et recevoir monsieur Dave Solitaire. Dave Solitaire, qui est étudiant en troisième année des sciences juridiques à l'Université d'État d'Haïti. Monsieur son jeune leader communautaire, il est enseignant et c'est coordonnateur tout secteur éducatif des jeunes haïtiens, CEJA. Mesye Jeune Solitaire pral pale avè nou de angajman jèn k ap viv nan twazyèm Ça va, ça va, ça va. Troisième circonscription, Port-au-Prince. Merci beaucoup, merci beaucoup. Je dois commencer. Wi, se de gwoup ame ki gen dwa de vi e de mò sou tout moun an. Merci. On va poursuivre la programmation. Et c'est maintenant que nous allons appeler madame ou mademoiselle, ce sera à elle de me préciser, Sterline Civil. Alors, Deside, atravè tout sa k ap pase nan peyi a, pou di non, c'est assez, il faut que moi je dise quelque chose. Avèk li. Angaje nou, paske sitiyasyon peyi an pa ka ret konsa. Anndan peyi an, nou pa gen izin k ap pwodui zam, nou p ap vann bal, nou gen anbago depi plis pase 10 an, si n ta kapab pran yon repè konsa. E tout moun anndan peyi an, n ap ka konstate chaje fwaye gang e sa n ta kapab rele prolifération des gangs armés. Nou t ap gade ensekirite an kòm move kondisyon lavi sosyal moun yo ki kapab lakoz se vilnerabilite jèn yo. Paske jèn yo jodi an, nou plis pase 70 pousan popilasyon an. Men, anpil nan nou nan chomaj, anpil nan nou pa gen aksè a dlo potab, e si n ap ka gade nan twazyèm sikonskripsyon an, jodi an, plis pase 700 000 moun t ap viv nan twazyèm sikonskripsyon an, te genyen yon sèl lise, ki se lise Jacques Roumain, e pa gen moun ki konn kote l ap fonksyone. Te genyen 3 lekòl nasyonal, Repiblik Paragwe, ni k ap gade tou feblès Leta. Ensekirite kòm sous richès, anndan peyi an, nou pa gen izin k ap pwodui zam, nou p ap vann bal, nou gen anbago depi plis pase 10 an, si n ta kapab pran yon repè konsa. E tout moun anndan peyi an, n ap ka konstate chaje fwaye gang, e sa n ta kapab rele prolifération des gangs armés. Nou t ap gade ensekirite an kòm move kondisyon lavi sosyal moun yo ki kapab lakoz se vilnerabilite jèn yo. Paske jèn yo jodi an, nou plis pase 70 pousan popilasyon an. Men, anpil nan nou nan chomaj, anpil nan nou pa gen aksè a dlo potab, e si n ap ka gade nan twazyèm sikonskripsyon an, jodi an, plis pase 700 000 moun t ap viv nan twazyèm sikonskripsyon an, te genyen yon sèl lise, ki se lise Jacques Roumain, e pa gen moun ki konn kote l ap fonksyone. Te genyen 3 lekòl nasyonal, Repiblik Paragwe, Nikaragwa, Madan Wa, pèsòn moun pa konn kote jèn ki te nan lekòl sa yo ap fonksyone. Men jodi an, m panse jenès ayisyèn nan, jenès twazyèm sikonskripsyon an patikilyèman ta dwe angaje yo. Angaje yo paske nou pa gen peyi de rechanj. Angaje nou paske. Waw! Waw! Bon, mwen menm ma di nou, sensèman, ti jèn nan touche m. Ti jèn nan touche m paske l ap mande padon. Si n ap santi kri l, tande kòman l ap pale pou nou yon bagay. M ta renmen nou konprann. Tande kòman l ap pale. Yo bouke vre. Yo fatige. Yo fatige. Se pa tout k ap pote zam. Se pa tout ki vle gen zam nan men yo. Se poutèt sa gen de nèg anndan peyi a nou di fòk nèg sa yo ta efase anndan peyi a. Ti jèn yo pa vle kenbe zam nan lanmen yo, yo konnen l pa bon pou yo. Men yo mete yo nan yon sitiyasyon fòk yo gen zam nan lanmen yo. Si n ap koute vwa l, ti jèn nan k ap pale a, n ap santi nan vwa l li fatige. Li epwize, li bezwen èd. Li bezwen èd de chak grenn nou menm ki la. Paske nou lèse yo pou kont yo avèk yon kras politik sistèm peze souse, yo menm yo pa ka fè anyen ladan l. Yo pa kapab ankò. Lan vwa ti jèn nan w santi gon tristès ladan l. Se poutèt sa nou menm nou di nou jodi a, an nou sispann. Sa y ap fè nou tande a se pa sa l ye. Non. Ouvri zòrèy nou, ouvri zye nou. Sa y ap fè nou tande de jèn yo anndan peyi a se pa sa l ye. Se pa tout ki renmen sa. Lè nou ba yo yon mikwo pou yo pale, yo pa ka sese pale menm lè y ap pale dlo ap soti nan kè yo, menm lè l pa soti nan zye yo. Si w gen konsyans pou w ap tande vwa jèn nan, yo pa kapab vre. Yo bezwen yon lidè, yo bezwen yon direksyon k kapab mennen yo nan vrè chemen. E nou menm nou la n ap goumen antre nou, n ap voye moute antre nou pandan ke nou lèse jèn yo ap peri antre yo. Nou youn ap kritike lòt, nou youn panse ke se nou k kapab, pandan ke jèn yo ap peri pou kont yo. Medam, mesye, medam, mesye, moman rive pou nou fè klas la chanje. Moman rive pou nou koute kri jenès lan. Moman rive pou nou ale avèk vizyon jenès lan. An nou koute yo. Maestro silteplè. Twazyèm sikonskripsyon an se jèn yo. Paske jèn yo jodi an, nou plis pase 70 pousan popilasyon an. Men, anpil nan nou nan chomaj. Anpil nan nou pa gen aksè a dlo potab. E si n ap ka gade nan twazyèm sikonskripsyon an, jodi an, plis pase 700 mil moun t ap viv nan twazyèm sikonskripsyon an. Te genyen yon sèl lise, ki se lise Jacques Roumain, e pa gen moun ki konn kote l ap fonksyone. Te genyen 3 lekòl nasyonal, Repiblik Paragwe, Nikaragwa, Madan Wa, pèsòn moun pa konn kote jèn ki te nan lekòl sa yo ap fonksyone. Men jodi an, m panse jenès ayisyèn nan, jenès twazyèm sikonskripsyon an patikilyèman ta dwe angaje yo. Angaje yo paske nou pa gen peyi de rechanj. Angaje nou paske twazyèm sikonskripsyon an relye 4 depatman nan peyi an ki ta dwe pote manje pou ede ekonomi peyi an. Angaje nou paske nou menm ki la devan la, nou se de reskape. Reskape kòman? Jodi an m se jèn anndan inivèsite leta a. Mwen te rete nan twazyèm sikonskripsyon an. Fanmi m toujou ap viv la. Men mwen, m chwazi reziste. Anpil nan nou kapab reziste avèk tout òf oubyen m ta kapab di avèk tout sa ki ta kapab vin devan n kòm menas. Jèn jodi an, nou dwe angaje nou. Angaje nou pou n ede. Ede plis moun konprann reyalite y ap viv la yo pa ka kontinye ladan l. Angaje nou pou n ede paran nou jodi an ki mete n lekòl e demen nou gen redevans avèk li. Angaje nou paske sitiyasyon peyi an pa ka ret konsa. Nou pa gen peyi de rechanj, se la pou n rete. Merci. On va poursuivre la programmation. Et c'est maintenant que nous allons appeler madame ou mademoiselle, ce sera à elle de me préciser, Sterline Civil. Alors, Ça va, merci. Alors, qui est Sterline Civil? Elle est détentrice d'une licence en relations internationales à la faculté des sciences juridiques et politiques de l'Université Quisqueya. Elle détient deux maîtrises à l'Université Paris-Saclay. La première en droit international public et la deuxième en sciences politiques. Elle a été un cadre ou une cadre, si je peux me permettre de féminiser, du ministère des Affaires étrangères. Sterline Civil occupait le poste de directrice des affaires consulaires et ancien ministre conseiller à la mission permanente d'Haïti auprès des Nations Unies. Professeur des universités, elle dispense les cours suivants. Prezantatè, e m ta vle koumanse entèvansyon m lan avèk, pou m fè swit a sa zanmi m lan sot pale talè a de sitiyasyon jèn yo nan Kafou. Il y a pas longtemps de cela, m te menm ekri yon tèks sou sitiyasyon sa. Sa ki te pase, pwoblèm nan se te kisa? Se te yon moun ki pwòch mwen, ki te asmatik. Alepòk, gang te fèk ap ouvè kò yo, taye banda anba Kafou. E letan pou yo chèche machin, pou yo pran moun nan, pou yo vini avè l, lè yo rive Matisan, yo pa ka pase. E moun nan i mouri la. Se youn nan sitiyasyon ki fè m repanse a mo sa, Sa l vle di, angajman an. Angajman m ak angajman lòt jèn ki tankou m yo, i pa fasil. Fòk ou pase pa yon sitiyasyon konsa, oubyen pou deside, atravè tout sa k ap pase nan peyi a, pou di non, c'est assez, il faut que moi je dise quelque chose. Il faut que je fasse quelque chose. Se sa ki fè m rewè, repanse mo ki rele angajman an. Men m ap koumanse pale avèk nou pito atravè yon sitasyon ke Louis Pasteur, ki se yon syantifik fransè, ki te di: Heureux celui qui porte Dieu dans son cœur et un idéal à qui il obéit, un idéal de l'art, de la beauté, de la science, de la patrie, un idéal des grandes vertus de l'Évangile. Mwen, m vle rete sou idéal de la patrie pou m eseye montre nou a kèl pwen patri an se yon bagay ki, se yon mo ki sakre. E yo kalifye yon moun kòm yon patriyòt, se lòske li renmen patri li, li renmen peyi l, e ke li aji an fonksyon de sa. E ke tout aksyon ke li poze, li ale nan menm sans avèk renmen ke li renmen peyi li a. Alòs, mwen avanse avèk li pou m ka pale nou de angajman nou ak enplikasyon nou nan koze devlopman peyi a. Angajman, devlopman, patri, enplikasyon, se mo sa yo m ta swete lòske nou kite la, ki pou rezone ankò e ankò nan tèt nou antanke jèn, antanke pèsonaj, whatever moun nou ye, estati ke nou ye, timoun, granmoun, pe enpòt sa nou ye an, oubyen kiyès nou ye an, anvan nou kite la oubyen pandan n ap kite la, se mo sa yo pou nan tèt nou. Angajman pou devlopman, enplikasyon pou devlopman. Devlopman pa yon bagay k ap sot tonbe nan syèl la. Se yon konstwi ke li ye. Le développement, c'est un konstwi. Se yon sòt de akò. Nou tout nou dakò fòk peyi an devlope, fòk gon bagay ki fèt. Men nou dakò sou prensip sa. Men devlopman an, li p ap ka efektif si ke nou pa deside angaje nou. Men avan angajman, w ap jwenn enplikasyon. Fòk deja ou enplike w nan yon pwojè komen, pou yon bi komen, lè w pral angaje w touswit aprè. W ap wè tout moun k ap defile la yo, se des jeunes, menm jan avèk nou tout ki chita la. Dayè, se sa ke m apresye, se paske lòske m ap gade nan sal lan, m wè ke gen espwa toujou. Nou chita la, nou aksepte tande m, nou aksepte tande lòt twa zanmi yo, se ke gen espwa toujou, nou wè gon bagay ke nou ka fè, gon bagay ki posib ankò. Alòs, angajman, se la pou angajman sa koumanse. Men li pa fasil. Paske yon jèn ann Ayiti la, kounye a, ou deside angaje w swat pou devlopman, swat ou antre nan politik, li p ap fasil. Paske a nenpòt ki moman y ap bloke w, y ap bòykote w. Anfèt, ap gen tantativ ki fèt pou yo bloke w. Men fòk ou gen volonte. Dènyèman, m ap pale de rezistans. Lòske yo wè jèn, ou wè rezistans. Y ap tire sou ou, w ap avanse. E pe enpòt sa yo tire sou ou a, fò w avanse. Paske se sa k pou fè w atenn objektif ou. Alò, fòk nou angaje nou. Angaje nou, angaje n pou peyi nou. Angaje nou, ann dakò sou prensip ki di ke peyi a pa ka rete konsa. Fòk gon pye ki frape pou sa. Mentnan, se sa k fè m envite nou maten an. Ann mete tèt nou ansanm, ann kenbe men nou youn lòt pou nou avanse nan enplikasyon ak angajman. Mèsi bokou. Waw! E se sa k fè yo pa t vle jenès lan rantre nan politik peyi an. Paske yo konnen jenès lan se chanjman. Yo konnen ke jenès la se chanjman li ye. Jenès la ap vini avèk de nouvèl zide, de nouvèl envansyon. Se sa k fè ke yo te vle bloke jenès la pou se menm yo, toujou yo, san ke anyen pa chanje. Jenès la di l bouke. Jenès la di l pa kapab ankò. Jenès la mande chanjman. Waw! Waw, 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 mwen menm, sa yo, jan mwen menm mwen di nou an frè m sè m yo, nou wè ke sa yo pa pèmèt jan de dosye sa yo, yo pa pèmèt ebyen pou nou te kapab di Ayiti fini. E nan batay ke nou menm nou rantre a, e mentnan ki pèmèt ebyen tout moun pou kapab eksprime yo, kote ke batay la se te yon batay kote ke tout moun te vle, men batay la te kache, okenn moun pa vle pale, si w pale de politik e si w pale ebyen y ap fizye w. Mentnan kote ke jèn yo kapab konprann reyalite chanjman peyi a. E nou konnen tou medam mesye, Nou pral rantre dirèkteman sou travay ke Claude Joseph ap fè anndan peyi a, kote ke l pase patou anndan peyi a pou l ap edike. E Claude Joseph di w li menm kisa l te ye, nou wè tout kote ke l pase, kote ke l rive nan peyi etranje, li bay de kou avèk ebyen plizyè lòt nasyon nan tout kote ke l pase, ebyen li bay de kou. Li di poukisa ke l pa mete nan tèt Ayisyen yo an Ayiti menm direksyon an, pase pa gen moun, pa gen moun ki pou te fè travay la, e pa gen moun ki pou fè travay la. E jodi a, san pli tarde, nou pral rantre dirèkteman avèk konfrè nou, nou konnen l deja, pa gen 2, pa gen 3, e apa lòm. Bertho. Bertho. E pa Bertho Dorcé non, Bertho, frè m, kòman w ye? Bonsoir frèm, zanmim, kavalye Polkam, kamarad mwen, Busta John TV. Bonsoir madam Sarah, Busta John nou la nap kenbe. Map salye tout frèm avèk sèm kap tande nou sou gwo bout tonton platfòm sa ki se platfòm Busta John TV, yon platfòm ki la pou tout Ayisyen, yon platfòm ki kanpe, k ap pran defans dyaspora ayisyèn nan, avèk Busta John e Madam Sarah, 2 moun ki bay vi yo an sakrifis, ki bliye fanmi yo kèlke pa, men k ap defann Enfo Bèto, k ap defann Fouco, k ap defann Tcheko, k ap defann Jimmy, k ap defann nou menm k ap viv aleksteryè peyi an. Nou bay vi nou an sakrifis. E tou dabò, m ap felisite nou e remèsye nou pou sa, Busta John e Madam Sarah. Busta John, nou konnen l deja, se toujou, toujou yon plezi pou mwen menm Enfo Bèto, vini sou platfòm sa ki se lakay mwen, douvan pòt mwen, m pa bezwen frape pou m rantre, tout chen yo konnen mwen, tout chen ki nan lakou a konnen mwen. Depi m vini, yo souke kche ban mwen, mwen rantre nan lakou an, enben jisteman, mwen vin pale avèk nasyon an, mwen vin pale avèk peyi a. Ankò yon fwa, Busta John, se yon plezi pou ke m ansanm avè nou. Yes, Bertho, Le pli souvan Bertho, nou menm antanke Ayisyen, nou menm antanke pèp, pafwa se vann yo vann nou moun. Men nou menm nou pa ka gade, nou pa ka wè men kiyès ki ap travay e kiyès ki ka travay. E nou wè gen yon gwo aksyon k ap poze ann Ayiti la avèk ebyen Joseph Claude k ap fè yon travay avèk lajenès, k ap reyini tout moun ansanm pou fè yo wè sitiyasyon peyi a. Si yo menm yo pa pran konsyans de sitiyasyon peyi a, yon moun pral bay yo 1000 goud, 2000 goud pou yo vote yo, gade kote ke yo menm antanke jenès peyi a mennen peyi a. E sa fè ke Abinader kapab pran sa l vle, paske moun k ap mete moun anndan peyi a, se pa pèp la ki pran desizyon l. Se de moun k ap enstale moun e moman rive pou ke lajenès pran vi l an men anndan peyi a. Paske lè yo di w se yon moun ki eli anndan peyi a, se pa vre. Se yo k mete moun sa pou yon bi byen detèmine. Sa fè lontan ke sa dire, nou kwè an 2022. Fò ke se jenès la ki konprann. Al nan lari an pou boule yon kawotchou, se ou menm mentnan ki peye l. Men kote ke nou wè Joseph Claude ap reyini tout jèn yo, an chak kote ke l pase, pou l fè yo konprann. Ou kapab wi, men lan sa ke yo mete w la fò w konprann li. Al vote pou yon moun pou 1000 goud mete w deyò boule kawotchou, Èske se sa w vle? Èske se avèk sa w vle mache pandan lontan pou pitit pitit ou vin mache ladan l tou? Mentnan nou wè travay ke Joseph Claude ap fè anndan peyi Dayiti, nou konnen ke nou konnen ke gen anpil moun tou k ap kritike travay la tou. Nou konn sa, nou konn sa. Gen anpil moun k ap kritike, men travay ke l ap fè a e jan l mete l, nou konnen ke kòman ke li enpoze l devan Abinader e li enpoze l tou devan entènasyonal la, men le pli souvan, pafwa, nou menm antanke Ayisyen, nou pa renmen bay moun grad yo lè nou wè y ap fè yon bagay, nou mete tout nan menm panye e nou pa vle adere nou pou nou konprann èske moun sa li mye plase pou l kapab pale pou nou oubyen li mal plase pou l kapab pale pou nou. Jodi an, m ta renmen ke w ta fè yon rale sou Joseph Claude e yon rale tou sou Moïse Jean Charles ke pou nou wè la diferans entre les deux personnes prezantman e menm petèt Youri Latortue Nenel Cassy André Michel yon rale sou nèg yo pou wè la diferans e osi kote ke nèg entènasyonal la e Abinader ki kote ke li ye an kòman ke gen de moun yo deteste anndan peyi a e de menm nèg ki te ki diw se sektè prive yo ye yo pa adere yo lan direksyon Joseph Claude non pli anndan peyi a m ta renmen ke w ta fè yon rale pou pèp lan paske nou bezwen m vle ke pèp la jwenn yon eklèsisman. Ou menm kap ki sou rezo an kap fè yon travay, fè yon rale pou pèp la pou mwen Bertho. Trè byen, e mèsi anpil Busta John, e mèsi madam Sarah. E ankò yon fwa m remèsye chak grenn frè m avèk sè m ki prezan ansanm avè nou nan kad emisyon sa a ki trè enteresan. E Busta John n ap felisite w pou apwòch sa a ki trè enpòtan. Ekoute byen, e nou menm tou dabò antanke jèn, e m ap di jenès ayisyèn nan e k ap tande nou, e jisteman sou platfòm Manman Penba, sou platfòm Busta John, e m ap di nou sa egzakteman, nou se premye peyi sou latè ki gen popilasyon ki pi jèn. E gon jèn la ki sot di l la nan entèvansyon l t ap fè nan gwo kokennchenn aktivite sa ke nou pral pale de li la. Nou se premye peyi sou latè ki gen popilasyon ki pi jèn, paske yo nou plis pase 70 pousan popilasyon ki jèn, sa vle di moun ki ba 30 an Busta John. Sa vle di ke n ap pale de yon jenès ki nan ventèn li. Sa vle di ke nou se yon peyi, otomatikman nou mete men kote m ap pale avè w la, nan 25 an ankò n ap jwenn rezilta klè. Ok? Nou nan 25 an ankò n ap jwenn rezilta sa n ap chèche a. Ayiti ke nou reve a n ap jwenn li nan 25 an ankò, nou jenerasyon n ap jwenn li ankò. Paske popilasyon nou li ekstrèmeman jèn, sof ke nou bezwen jèn yo enplike yo. Se sa ki enpòtan. Pou n avanse, toudabò, avan ke nou rive sou Doktè Claude Joseph, paske m konnen ke Busta John, Madam Sarah, nou se 2 moun ki sakrifye nou pou ke nou defann dyaspora ayisyèn nan. Nou toujou pran de pozisyon, de pozisyon ki klè pou la dyaspora ayisyèn. E sa, Busta John tèlman fè l klè, nou wè sa yo t ap fè w peye nan peyi Dayiti paske w pran pozisyon pou la dyaspora ayisyèn. Yes. E se premye kote, definitivman m ta pral wè egzakteman nan ki nivo nèg avèk fanm k ap fè politik nan peyi Dayiti pa vle wè nou menm k ap viv nan dyaspora ayisyèn nan. Yo pa bezwen pou enplike w dirèkteman nan anyen k ap fèt nan lakou peyi Dayiti. Nou wè l. Enben jisteman, pèp ayisyen, nou menm k ap tande m la, k ap gade m la, e k ap tande nou sou chanèl Busta John nan, nou menm k ap viv aleksteryè peyi a. Te genyen nan fen mwad me 2022 ki sot pase la, nou te wè yon jèn atis k ap yon kapwa ki rele Okip James ke n ap pwofite pou n salye. Okip James ki se yon atis ki konstate ke Kap Ayisyen vil natal li sou kote vreman si yo menm yo enplike antanke atis, antanke jèn kapwa, yo wè ke yo kapab lanse yon apèl o nivo dyaspora ayisyèn nan, enben jisteman, yo ta reyalize sòmè a, an palan de mwa jen k sot pase la o Kap Ayisyen. Oki Jem pran 2 inisyativ ki te trè enpòtan. Pandan ke nou menm nan Info Bertho nou te toujou konn ap ankouraje popilasyon an atravè operasyon yon pèl, yon bourèt, yon bale nan sousi pou nou kapab klin peyi Dayiti. Nou te bat bravo pou Oki James e nou te mande dyaspora ayisyèn nan pou yo te tout pou yo pote tout sipò yo bay Oki James pou l te kapab ede meri Kap Ayisyen an klin vil Kap Ayisyen. Enben, Oki James t ap frape, te gen yon sitwayen nan dyaspora, yon Ayisyen, ke n ap pwofite pou n salye ankò yon fwa, ki rele Johnson Napoléon. Nou wè misye sou rezo a. Yon antreprenè ayisyen. Johnson Napoléon pa t rete bwa kwaze. Nan yon vizit ke l te fè nan Kap Ayisyen, tousuit misye rantre Ozetazini Damerik, misye te di somè a se Kap Ayisyen li ye. Misye mande tout dyaspora ayisyèn nan, an nou mete men. Men tan lajan n ap bezwen pou nou ede meri Kap Ayisyen an achte pèl, bourèt, bale, yon fason pou yo kapab klin vil Kap Ayisyen. Dyaspora ayisyèn nan, m espere ke nou tande m avèk anpil atansyon. Tanpri. Pou montre nou kote politisyen mechan, kote nèg yo pa vle wè nou menm k ap viv aleksteryè peyi a. Se sa k fè m di nou, nou chak k ap tande m la nan dyaspora a, prepare yon po kann a tout foumi pou chak grenn nèg nou wè k ap fè politik pouri santi, depi ki sou sèl politik lan nan peyi Dayiti depi plis pase 20 a 30 lane, pou nou pare yon po kann a tout foumi pou yo, pou yo lè yo vin nan dyaspora a, pou yo mande nou dyaloge. Pou nou konn kòm nan ki nivo, yo pa bezwen nou ditou, yo jis bezwen pou yo pran avyon vin jwenn nou lòt bò a, pou n pale avè yo, ba yo lajan, al fè politik sal nan peyi Dayiti. Men yo pa bezwen enkyete. Ekoute byen. Ebyen jisteman, Johnson fè apèl avèk dyaspora ayisyèn nan, mwen menm nan Enfo Bertho m te wè l tou, mwen jis mande pèp ayisyen an k ap viv nan dyaspora a, nou menm k ap viv ki se dyaspora a, an nou gade kòman nou te kapab pa vin pase sòmè a lakay vwazen an. Paske m wè volim ayisyen ki rantre an Repiblik Dominikèn vin pase vakans, mwen wè l, mwen viv li. M di konsa ke lè nou vin vin pase vakans, lajan li rete nan ekonomi dominiken an. Men m santi ke nou anvi nou anvi tounen lakay. Men gon grenn kote m santi ke gen gon ti kal sekirite. An nou tounen la. Ki kote l ye se Kap Ayisyen. Mwen di dyaspora ayisyèn nan mwen envite nou al pase sòmè a Kap Ayisyen. Johnson Napoléon pran lajan nan pòch li, li envite tout dyaspora ayisyèn nan kontribye, anpil moun bay lajan, enben jisteman lè yo jwenn lajan yo bay meri Kap Ayisyen, bay majistra Kap Ayisyen an, pou li te kapab achte pèl, bourèt, bale, pou li te kapab klin Kap Ayisyen. Epi evidamman, dyaspora ayisyèn nan ki te vrèman swaf lakay yo ki se peyi Dayiti, yo te debake pa pil e pa makòn nan Kap Ayisyen. Tout otèl o Kap Ayisyen satire. Tout plaj Kap Ayisyen foul avèk moun. Vil Kap Ayisyen pa gen dòmi nan nwit. Tout vil lan nèt, tout moun ap fonksyone nòmalman. Sa vle di ke ekonomi Kap Ayisyen an, m pa ban nou manti, li te vrèman balanse. Nou te bat bravo pou dyaspora ayisyen, nou te bat bravo espesyalman pou Johnson Napoléon avèk Oky James Artiste. M di mesye kenbe la, nou pap nou pap regrèt sa k te fèt nan Kap Ayisyen an. Bous sa Joe madam Sarah tande byen pèp ayisyen. Pou montre nou nan ki nivo politisyen pa vle wè nou menm ki nan dyaspora. Nou genyen Moïse Jean Charles ki te majistra Milo pandan 3 fwa. Sa vle di ke majistra, yon manda majistra se 4 lane l dire. 4 lane sa dire. Moïse Jean Charles, Jean Charles, bon dayè mwen rele Jean Charles kèlke pa, misye majistra pandan 3 fwa. Sa vle di ke li te fè 12 an majistra sou Lavalas. Bout adye madam Sara, pèp ayisyen. Jodi a la, se n ap kesyone moun Milo. Di l, di w, ba w yon bagay de referans ke Moïse Jean Charles te reyalize nan vil Kap Ayisyen, li p ap ka ba w youn. Pandan 12 an majistra, pandansetan, nou konnen ke devlòpman yon peyi pase atravè meri yo. Majistra kominal la. Pandansetan, Moïse Jean Charles te nan pouvwa Lavalas, Moïse Jean Charles vin senatè de la Repiblik, misye se te zòrèy Preval, gagote lajan Petro Caribe, fè tout gagòt nan peyi an. Kisa Moïse Jean Charles fè nan Kap Ayisyen? Anyen ditou. Men jodi an, pou Moïse Jean Charles di w konsa ke l ap goumen kont yon pouvwa, li di w l ap goumen kont yon pouvwa, pandansetan Busta John, kote ke nou kenbe Moïse Jean Charles la main dans le sac. Ministè de Lenteryè se ministè Moïse Jean Charles. Ou konn sa k pase? Ministè de Lenteryè gon kòb ki la pou sa Busta John, Madam Sara. Chak fèt patwonal nan yon vil pwovens nan peyi an, oubyen nan kèlkeswa vil nan peyi an, ministè sa gon lajan pou l dekese, pou l voye pou fèt patwonal. Ebyen ou konn sa k pase? Ministè de Lenteryè pa voye yon dola pou Kap Ayisyen. Pou fèt patwonal Kap Ayisyen. Ok? Yo pa voye yon dola konnen an. Ebyen kisa k pase? Moïse Jean Charles bezwen fè manifestasyon pou l destabilize sa dyaspora ayisyèn nan sot fè an, paske nan yo gon grenn bagay, Ayiti pa gen dwa pwòp. Paske depi Ayiti pwòp, politisyen tradisyonèl pap kapab fonksyone nan peyi ankò, paske se vòlò ke yo ye, se kriminèl ke yo ye, se nan nwit yo mache, se avèk salte ke yo fonksyone. Pwòp pou yo. Sa vle di ke depi espas lan pa sal, depi espas lan pa santi, pa gen fatra labou dlo santi, yo pap kapab fonksyone pou yo fè kapital politik yo. Ebyen jisteman, nèg yo, kisa yo di tèt yo? Yo di otomatikman, gon kote ki pwòp la, dyaspora ayisyèn nan wè Kap Ayisyen pwòp, ebyen ap gen de Ayisyen ki se Kapwa k ap viv nan dyaspora a, yo pap gen lòt bagay ke y ap vin fè, y ap vin kandida pou majistra, y ap vin kandida pou depite, y ap vin kandida pou senatè, e menm prezidan menm kèlkepa, ou dimwens yo sipòte yon prezidan, paske yo se de moun ki pwòp, yo se de moun ki konn sa yo rele pwòpte, viv byen. Ebyen Moïse Jean Charles di tèt li klèman, li pral destabilize sa dyaspora ayisyèn nan fè a, li pral krache sou li. E li itilize feblès pèp ayisyen an, ensekirite an, lavi chè a, chomaj la, grangou an, pou l fè w pran lari pou al kraze sa dyaspora ayisyen fè a. Kisa ke l fè? Imajine w ou di w pral fè manifestasyon kont yon pouvwa Madam Sarah Bourassa John. Ki kote w al fè manifestasyon an? Ou kite Pòtoprens kote k gen Ariel Henry. Ou kite tout tout avèk ou yo la, ou ale Kap Ayisyen. E kiyès ki finanse manifestasyon la ankò? Se egzakteman ministè de lenteryè. Mwen gen enfòmasyon k ap pale avè nou la. Mwen gen anviwon 4 chèk ki soti nan ministè de lenteryè le 15 jiyè 2022 ki sot pase la. K ap jwenn Moïse Jean Charles pou fè Moïse Jean Charles reyalize kòmsi sa w fèt 22 dawout ki sot pase la. Sa vle di ke yo peye Moïse Jean Charles pou l fè sa w fè an. Ayiti pa gen dwa pwòp. Depi Ayiti pwòp, nou menm k ap viv nan dyaspora a, n ap rantre. Depi rantre, n ap fè de bagay nan peyi an. N ap anvi envesti, n ap anvi fè kay nou, n ap anvi achte tè Kap Ayisyen. Men fòk Kap Ayisyen rete nan jan l ye la. E w ap gade pou w wè, pandan ke dyaspora ap vann dine an blan, vann bèl plaj yo, vann moun k ap enjoy nan vil Kap Ayisyen, vann bèl otèl yo, epi w jwenn yon seri de nèg pitit Desalin, Moyiz Janchal, k al sou rezo a, k ale kote k gen bidonvil nan Kap Ayisyen, zòn Sentelèn, ki filme yo avèk zoom, epi yo pran yo lage yo sou rezo sosyo a, yo di, men Kap Ayisyen, ou tande dyaspora ap fè piblisite pou li, y ap di w Kap Ayisyen bèl la wi. Menm Ayisyen ankò wi Boussa John ap pran imaj ki sal nan Kap Ayisyen kote gen fatra pou mete l sou rezo sosyo, k ap di konsa ke o wi y ap fè moun yo pran plezi sou fatra. Pran plezi sou mizè. An gade gade kote moun ap pase. Men mezanmi, yon sèl ti toune pandan anviwon 30 jou o Kap Ayisyen. Èske sa te kapab retire tout Ayisyen k ap viv Okap nan mizè? Pandansetan, ou menm Moïse Jean Charles avèk tout ekip ou an, nou gen 35 lane, 36 lane ap fè politik nan peyi a. Nou senatè, nou depite, nou majistra, nou azèk, nou kazèk, nou delege de vil, nou menm ouvè baryè pou moun kay chèf. Tèlman nou la lontan nan peyi an, kisa nou fè pou pèp la? Nou pa reyalize anyen. Pèp ayisyen, jodi a nou dwe idantifye ènmi nou. Sitou pou nou menm k ap viv nan dyaspora a. Nou dwe konnen egzakteman kiyès ki vrè ènmi nou. Politisyen pa zanmi nou, yo pa bezwen nou, yo pa bezwen nou ditou rantre nan peyi a. Yo bezwen w pou kanpe nan dyaspora a, pou finanse yo, pou voye lajan, pou tout sa k ap fèt nan peyi Dayiti. Pou yo mande dyaspora bay sipò w non, bay sipò w, men kou w mande pou vin fè devlopman nan peyi Dayiti, vin patisipe nan devlopman nan peyi Dayiti, gade non, yo gentan di w konsa ke ou gen doub nasyonalite. Yo gentan di w konsa ke ou pa ayisyen, ou gen lòt paspò. E pou konn sa k pase, kote pou m fè nou konnen ke nèg yo pa t janm zanmi nou. Te gon prezidan de la repiblik, pa janm bliye sa, ki t ap kreye yon posibilite pou fè ke yo menm dyaspora a pou gen dwa de vòt ou nan peyi an atravè yon referandòm konstitisyonèl. Anndan referandòm sa a, pèp ayisyen, anndan nouvèl konstitisyon sa a, ou menm ki gen doub paspò lan, ou menm ki gen doub nasyonalite an, ou t ap kapab rantre nan peyi Dayiti pou vin kandida pou depite, pou majistra, pou azèk, pou menm prezidan menm. Sa vle di ke ou t ap gen dwa de vòt ou nan peyi an. Enben politisyen avèk lèzoligak kowonpi de Petyonvil, bann ravèt ki nan dwa zimen, yo di konsa ke kou sa p ap pase. E se youn nan bagay ki fè lè yo touye Jovenel Moïse avèk rapidite. Paske yo wè Jovenel Moïse ap al pran politik peyi an, al pote l bay dyaspora a. Paske yo konnen ke otomatikman dyaspora gen dwa de vòt li nan peyi Dayiti. P ap janm gon lidè tradisyonèl k ap janm eli nan peyi sa ankò. Enben men egzakteman, men ki kote, men gen men aksyon ke nèg yo poze pou fè nou wè klè ke nou menm ki nan k ap viv nan dyaspora a, nèg yo p ap janm renmen nou, yo pa vle wè nou, e kèlkeswa lè nou ta vin rantre nan peyi Dayiti pou n poze yon aksyon e ke y ap prè pou yo touye nou pèp ayisyen. Jisteman, dezyèm pati, kesyon ke Busta John te mande nou pou n te fè yon ti rale, pèp ayisyen, nou fin rale kesyon bagay Moïse Jean Charles sa a, e m ap di nou trè byento, n ap pral chante antèman Moïse Jean Charles la, n ap fin avèk sa definitivman nan peyi an, paske yon idyo, yon iletre, yon nèg ki san vizyon, san vizyon, san anyen, mande Moïse Jean Charles kisa l genyen pou tèt li nan peyi a. Nèg la ap di w voye wòch agoch, voye wòch adwat, mande l si l gon ti biznis tou prè a, li pa gon biznis, li pa gon bon bòlèt, li pa gon bak fritay menm, men l mande w pou kraze tout sa ki nan zòn nan. Li mande w pou fann tèt zanmi w lan pou di se Ariel Henry ki fann tèt li. Li mande w pou boule kay ou an pou di se Ariel Henry ki boule kay lan. Pandansetan se pwòp kay ou w ap detwi ankò. Se pwòp tèt ou w ap detwi. W ap sal Kap Ayisyen, ou rann Kap Ayisyen envivab. Bon Jean Charles, poze w, dyaspora ayisyèn nan wè w e yo kanpe anfas ou, definitivman yo wè ke ou se vrè ènmi yo nan peyi Dayiti. Ann ale byen Busta John pou pati ke ou sot rale ansanm avè nou la ki pale de Doktè Claude Joseph ki sot fon bèl aktivite nan youn nan otèl nan Kap Ayiti, nan peyi Dayiti, alò nan Pòtoprens. Alò, se swit aktivite ke PM Claude Joseph fè nan peyi Dayiti. Misye pran anpil aktivite, e mwen menm pèsonèlman, m te bat bravo pou misye dans un premier temps, paske m te wè ke misye kòmanse avèk sa k rele politik la pou tout bon. E m ap di w sa Busta John. Madam Sara, pèp ayisyen. Se pa ke m ap vante, m ap voye monte pou pèsòn. Si m pa janm achte figi pèsòn, m pa ret a pèsòn, m pa manje lakay pèsòn, pa gen pèsòn k abiye m, pa gen pèsòn ki ban m machin, kay pou m rete. Ok? Sa vle di ke nou menm nou se entelektyèl. Nou se yon peyizan, nou konn mòd de vi, nou konn mòd de, nou konn kondisyon de vi nou menm. Ebyen jisteman, nou wè, se pou la premyè fwa Boustad John, aprè dyaspora ayisyèn nan ki toujou ap mande fòk Ayiti chanje, fòk Ayiti soti nan sa ke l ye la. Se premye Ayisyen mwen wè ki met men l nan pat la, ki anvi fè politik e ki deside fè politik otreman. Claude Joseph deside pou l fè politik nan jan syans lan mande l lan. Li deside pou l fè politik menm jan yon politisyen dominiken ap fè politik an fason gouvènman. Ki sa k pase? Claude Joseph, jodi an la, fas a Ariel Henry, misye se advèsè nimewo 1 Ariel Henry. Pèp ayisyen nou dwe. Claude Joseph se advèsè nimewo 1 Ariel Henry. E se misye se advèsè nimewo 1 sistèm nan pou le moman. M ap eksplike sa m vle di. Peyi Dayiti, Busta John, lè w ap fè politik pou nèg pale de ou, yo jis bezwen w rantre nan Pòtoprens pou w bay konferans de près, pou w envite popilasyon an vin nan kraze brize, dechoukay, voye l ale, rache manyòk ou, se sa ki politik pou sistèm politik tradisyonèl la. Epi yo menm, y ap enfliyanse mouvman pa anba. Epi, y ap finanse mouvman pa anba sou ou, e kèlkepa, lè w pral twouve w nan kafou, w ap twouve w nan kafou avèk menm moun sa yo k ap finanse a, y ap chita pou y ap reflechi pou yo menm jan avè w. Menm sistèm nan. San w pa ou pa menm rann kont ou pral travay pou menm sistèm nan. Ebyen, Claude Joseph di tèt li, l a pral fè politik. Misye fè politik ke prezidan Jovenel Moïse t ap fè a. M ap di bravo avèk doktè Claude Joseph, ansyen premye minis. Kisa k pase? Misye kòmanse wè avèk peyizan Gustave John. Misye ap mache nan tout pwovens. Misye ap pale avèk peyizan yo, pale avèk jèn ki lekòl nan pwovens yo, pale avèk tout moun k ap kiltive latè yo Gustave John, pale avèk tout moun yo, tout notab yo, fè yo konnen ke nou kapab viv. Nou se Ayisyen, nou dwe viv tankou tout Ayisyen. Nou gen dwa nan politik peyi an. Se pa lè kòmsi m ta di w pou nèg mande nou pou n vin vote sèlman pou n vote. Misye pale avèk tout jèn yo. Epi misye, Lwès lan, se dènye depatman ke misye fè nan peyi a. Misye vin nan Lwès la. Jèn yo wè misye, wè kote misye prale. Misye ap pale peyi e misye onèt. Boussadio, si misye pa t onèt, Boussadio kote m ap pale avè w la. Lè konsa nèg yo te bay yon chèk nan ministè afè etranjè, nan primati lan, yo te di Claude Joseph men tèl lajan w te vòlò, men tèl koripsyon w te fè, men tèl bwat leta w te dechèpiye. Di m kisa ke nou wè Ariel Henry avèk tout ekip li prale. Sa vle di ke pèp ayisyen, m konprann ke kèlke pa, pratik nan peyi Dayiti, pou nou kanpe kont moun ki bò kote nou, ki pa pou defann nou. E se sa n te fè Jovenel Moïse. M ap di jèn jan, kale zye nou. Se pa ke n ap achte figi pèp. Se nou k fè moun li peyi. Se nou k pran responsablite nou pou nou di egzakteman entèl nou wè w sanble moun, nou wè w ka fè nou, nou mete w devan. Men se nou k lidè a, se nou fòs la. San nou menm Claude Joseph p ap janm anyen. San nou menm Claude Joseph p ap moun li, pa t ap moun li ye jounen jodi a la a. Li t ap jis rete kòm yon senp premye minis ki te pase, men sof ke ou te mèt pran pozisyon w te pran, depi nou pa t, pèp ayisyen pa t kanpe dèyè do w, jenès ayisyèn nan pa t kanpe dèyè do w, enben jisteman, ou pa t ap janm gen sa ke w genyen jounen jodi a la a. Ebyen pèp ayisyen, Claude Joseph pou entèvansyon. Aprè gwo kokennchenn aktivite ke li te fè nan youn nan otèl sou zòn santrevil, misye al nan otèl nan Petyonvil lan, li fè aktivite sa a 23, alò 3 septanm ki sot pase la. Jisteman, Busta John, se aktivite sa menm ki pral fè tout klas politik avèk tout sistèm politik tradisyonèl wi santi a, Enben jisteman, tout plim sou do yo leve. Di nou onètman, jodi a la, Reginald Boulos, ou tande ki di w ki fon retrè a, li pi frajil ke jamè. Dimitri Vorbe ou wè k ret nan silans li la, li pi frajil ke jamè. Jodi a yo santi ke sa ke yo te bezwen an, medya tradisyonèl la p ap ba yo l paske, asavwa, asasinen katon prezidan pandan 4 ans swa, epi nan touye l politikman. Yo wè ke se nan plis ke deriye, yo plis ke kou sa vle di ke jenès ayisyèn nan pa tande moun sa yo. Pa pran yo. Pa Dimitri Vorbe vin rantre nan medya an liy lan, rezo sosyo a. Yo pran de jèn gason, jèn fanm, malerezman ki manke konviksyon, ki pa t abitye a 1000 dola ameriken, petèt e vreman, e se vreman malere, ki pa t abitye avèk kòb, ki pa t abitye avèk yon mòd de vi. Nèg yo achte yo, yo achte nanm yo, yo achte konsyans yo. Pandansetan, yo se pitit malere, malerèz menm jan avè m. Èske w konprann? Yo se pitit peyizan menm jan avè m. Yo se nèg ki sot nan klas ki pi ba menm jan avè m. Men jodi a, yo chwazi pou kanpe pou montre ke yo ka fè menm travay Liliane Pierre Paul, Jean Monard, Rony Colin avèk tout pouri santi li yo, avèk radyo tradisyonèl li an, t ap fè nan peyi Dayiti, avèk tout medya tradisyonèl la t ap fè nan peyi Dayiti, yo vini sou rezo sosyo a avèk kèk gwoup ki la a, kèk ti grenn ki la a, men tout moun kòmanse konprann yo. E m p ap ban nou manti yo pral pèdi bèl yo definitivman sou rezo sosyo a, paske moun ki kredib lan, tout moun konnen yo. Ebyen definitivman, ou wè tout moun ap kòmsi ap eseye jape Claude Joseph. Ou menm ou André Michel menm ap jape Claude Joseph. Ou yon pakèt lòt ankò ap jape Claude Joseph. Men m ap di nou pèp ayisyen, Claude Joseph te nan tout vil pwovens yo. Ou pa t tande yo t ap pale de li. Men se otomatikman li rantre nan lwès la ou wè ke men yo kòmanse pale de li. M ap di nou sa klèman, otomatikman, ou wè André Michel, ou wè Nenel Cassy, Marjory Michel, Don Kato, Schiller Lidor, ou wè ekip Ariel Henry an, ou wè ekip Martelly an ap jape moun nan peyi Dayiti, swit lan se asasina. Swit lan se asasina. Paske lè nèg sa fin touye yon prezidan de la repiblik, e ke yo wè yo sou yon pant pou yo pa janm eli, pou yo pa janm gen pouvwa nan peyi Dayiti, aprè sa ke yo gen la, e kèlke pa yo pap ka kenbe l, yo pral tonbe. Ebyen yo prè pou yo fè nenpòt bagay. M ap di nou pèp ayisyen, nèg yo se zam ke yo gen nan men yo pou yo fè nou pè. Jodi an, yo gon karans bal, paske endistri ki konn ap pwodui bal pou yo an, ki se legliz katolik avèk legliz episkopal Dayiti, yo gen kontwòl yo, yo pa ka antre zam avèk bal ankò. Sa vle di ke nèg yo gen pwoblèm bal kote m ap pale avè w la. Pèp ayisyen, nou menm nou pa t janm gen bal, nou pa t janm gen manchèt. Nou pa t janm gen zam, men nou te toujou gen manchèt nou, nou te toujou gen wou nou, nou te toujou gen katapika nou, e nou te toujou gen majorite a dèyè do nou. An nou pran responsabilite nou pou nou kanpe dèyè chak grenn moun nou wè ki pran desizyon ki pou kanpe anfas nèg sa yo pou nou e ki kredib. Paske Claude Joseph se yon jèn gason menm jan avè nou ke l ye. Nou pa kapab kite l nan wo sa pou kont li. E si nou te pran responsablite nou jan ke nou pran l la lè Jovenel Moïse te la, nèg yo t ap pè asasine Jovenel Moïse, m garanti nou sa. E se nou menm pèsonèlman yo te itilize pou yo te fè asasine karaktè Jovenel Moïse avèk otan de fasilite pou yo t al touye l fizikman. Men si nou te kanpe pou n te kwè ke Jovenel Moïse te gon bagay ke l t ap fè pou peyi a, oubyen nou te plizoumwen egzije l pou l te fè sa ke l te di l ap fè yo, nèg yo t ap pè touye l. Sa vle di yo te fè l vilnerab. Epi jisteman ki koz ou wè yo kapab touye l 7, 6 7 jiyè 2022, 2021 ki sot pase la a. Nou va pran responsablite nou. M ap di nou sa onètman. Bouch sa John pale avè nou chak jou. Madam Sarah pale avè nou chak jou. Jimmy pale avè nou chak jou. Fouco tak 709 pale avè nou chak jou. Tcheko pèp la pale Ayiti. Enfo Bertho. Nou pran responsablite nou, nou pale avè w chak jou. M ap di w jodi a, si nou menm ki nan liy ke nou ye la, si nou pa pran peyi, lè konsa Busta John k ap pale avè nou la, se nan lanmè l t ap ye. Li t ap pran plezi l sou yon bot. Madanm sa a, se plezi l t ap pran avèk fanmi li. Li pa t ap la. Li pa t ap nan emisyon, li pa t ap nan yon mikwo dèyè yon kamera de fwa pa jou, pèp ayisyen. Se pa nou l ap defann. Se konviksyon l ki fèt sou yon pwen ke Ayiti kapab chanje. E li bay vi l pou sa. Li sèmante plis 777 fwa fòk Ayiti chanje. Men pou Ayiti chanje, m ap di nou sa klèman. Gen de moun, sou kèlkeswa fòm nan yo pa kapab egziste anndan peyi. Fòk nou klè sou sa Busta John. Pou Ayiti soti nan sa ke l ye la, pou Ayiti ke nou reve an, nou bezwen nan 25 an. Nou bezwen van soufle man pou nou kapab viv tankou tout tankou tout pèp sou latè. Gen de moun ki pa kapab egziste sou kèlkeswa fòm nan. E m ap di nou sa onètman. Pa gen lòt posibilite. Se vreman, vreman, se yon dechoukay fizik. Se yon dechoukay fizik ki pou fèt sou chak gwoup sa yo, evidaman, andedan peyi a, pèp ayisyen. Se yon dechoukay fizik ki pou fèt sou chak gwoup sa yo, andedan peyi a. Sinon, nou p ap janm soti nan sa ke nou ye la, pèp ayisyen. Dechoukay fizik lan vle di kisa? Se mache pran chak grenn vwayou, chak grenn kriminèl yo fizikman, men pa boule anyen, pa kraze anyen, paske Ayiti pa gen anyen ki pou boule ankò. Pa gen anyen ki pou kraze ankò. Tout sa ki te gen nan peyi a, André Michel fin boule tout pou Boulos. Nènèl Cassy fin boule tout pou Dimitri Vorbe Jean Marie Vorbe. Nèg yo fin boule tout pou lèzoligak kòwonpi jis paske yo te bezwen pouvwa. Evidaman yo pran pouvwa. Ki eta w wè peyi a? Peyi a vivab? Ou wè peyi an, ou ka respire? Ou wè peyi an pi bon? Pran responsablite nou, kale zye nou. Busta John, jodi an, pa dekouraje zanmi m. Madam Sarah, pa dekouraje. Nou pi pre ke nou pi lwen. Men sof ke jodi an mande pou nou mete plis fòs nan batay lan. Nou pi pre ke nou pi lwen, Men nou nan faz batay ki pi di an. Nou dwe mete plis fòs, pran responsablite nou. Ann avanse Busta John. Egzakteman Bertho, men nou konnen byen gen yon gwoup nèg la prezantman kòm n ap pale de Claude Joseph. E aparisyon Claude Joseph vibre gwoup nèg sa yo. E menm lè Claude Joseph te PM, ebyen yo te yo menm tou, yo te pè Claude Joseph anndan peyi Dayiti, yo mete antre yo, yo di w Claude Joseph pa kapab ranplase prezidan Jovenel Moïse e pa kapab kanpe pou pale tou de peyi e se petèt sa tou, mwen menm mwen kapab di. Si Claude Joseph te gen yon bagay kont ebyen li pa tap gen tout enmi sa yo dèyèl anndan peyi Dayiti, kisa w panse? Lè wap gade Abinader rayi Claude Joseph, Dimitri Vorbe rayi Claude Joseph, André Reginald Boulos rayi Claude Joseph, yo di w si se misye k vini, misye te al etidye gwo kote l pral vin retire byen an yo ki lan men l, ki lan men yo a, ebyen li menm l ap kapab pwouve kòm li te deja kanpe devan Abinader kote ke l te lè Abinader t ap pran pòz li, li menm li di poze w m ap tounen sou ou, epi li al dèyè papye legal kote ke li al moutre Abinader. E l te oblije rantre Abinader kòm yon fo kòb, e Reginald Boulos ensidswit, kote ke ou wè direksyon an, nèg yo te vrèman pè, ebyen Claude Joseph, e jodi a pou ap gade Claude Joseph mentnan, dè ke Claude Joseph pale, ebyen tout nèg la, tout nèg sa yo, m kapab di w Repiblik Dominikèn, nou konnen se yon gwo kou ke l ap ye, ebyen si Claude Joseph pale ankò pou peyi Dayiti, kisa w panse de sa? Ebyen jisteman kisa k pase Busta John e madam Sarah? E koute byen. Aktyèlman la, dimansyon ke Doktè Claude Joseph pran politikman, li etone mesye yo e li deranje mesye yo. Paske Claude Joseph ap fè yon politik lokal. Misye ap fè yon politik lokal e entènasyonal. Paske jodi a kote m ap pale avè w la, Claude Joseph domine aktyalite a menm jan l domine l nan peyi Dayiti e nan peyi lakay vwazen an. Tout medya lakay vwazen an gon fokis, gon fiksasyon sou Doktè Claude Joseph. Kisa k fè sa? Dènyèman gen yon jounal dominiken ki soti yon atik sou Claude Joseph. Yo di konsa ke Claude Joseph, fiti prezidan Dayiti. Al pi lwen pou yo di w konsa ke misye se yon menas li ye pou la Repiblik Dominikèn. Ou konn sa sa vle di pou sa di madam Sara? Lè yo di w yon Ayisyen, yo di w misye se yon fiti prezidan pou la Repiblik Dayiti e misye se yon menas pou la Repiblik Dominikèn. Jodi a, ènmi nimewo 1 politisyen dominiken e òm dafè dominiken. M p ap di tout donk politisyen non, paske gen yon minis ekonomi e dè finans Repiblik Dominikèn dènyèman la ki sot gon pozisyon ki ki jisteman ki ale menm nan menm liy, nan menm sans avèk Doktè Claude Joseph paske se pa tout dominiken ki gen pwoblèm avèk ayisyen, se pa tout dominiken ki gen pwoblèm avèk politik Doktè Claude Joseph lan. Men kèlkepa, yo twouve ke Claude Joseph se yon nèg ki ekstrèmman sadik paske politisyen nan peyi Dayiti, alò politisyen nan peyi Dayiti fè politisyen e nan nan kòman yo rele nan peyi ka vwazen an pran pèp ayisyen an kòmsi pou twal pye, nou pa moun. Imajine w, ou gen yon peyi ki kole avèk yon lòt peyi, ou gen yon fwontyè ki kole avè yo, fwontyè pa w la se fatra labou dlo santi, men yo menm otomatikman ou pase sou bò pa yo a, w ap respire. E pou n al pi lwen, imajine w pou w wè yon nèg tankou Jean Henry Céant Busta John, ki te rive premye minis prezidan Jovenel Moïse aprè yon konsensis bagay sa yo. Céant fè tout sa ke l konnen avèk lopozisyon pou l te jete Jovenel Moïse pou l te kapab monte kòm prezidan de la Repiblik. Men Gary Bodeau te fon deal avèk prezidan Jovenel Moïse, n ap di l klè, li te jete Céant, Céant pa t rive reyalize rèv li an. Ebyen kote m ap pale avè w la? Kote Céant ap viv? Céant ap viv an Repiblik Dominikèn. Èske w ka konprann Busta John? Lè w fin kraze peyi w avèk lajan peyi a pandan ke w premye minis, ou bay nèg lopozisyon boule kraze brize, lè w fin lage tout, kraze tout boutèy sa nan peyi an, ou pa ka mache sou li, kounye a w pete kouri kite peyi a, ou vin lakay vwazen an. Di m pa ki mwayen pou vwazen sa, politisyen nan peyi sa, otorite nan lòt peyi sa, respekte nou menm kòm otorite ayisyen. Ebyen se sa ki etone yo. lè Claude Joseph gen pozisyon ke l genyen an. Kèlkeswa sa yon otorite dominiken di jodi a la, yo gon grenn moun y ap veye ki pral reponn, se Claude Joseph. Paske yo konnen, pa gon nèg ki ofisyèl nan peyi Dayiti ki kapab reponn yo. Sè. Ariel pa ka, pa ka, pa ka fè menm yon segonde pou fè l, w ap gen nenpòt 5 jounal dominiken ap gentan di w touye prezidan peyi w la. Yon prezidan w touye ki koz ou premye minis. Sa vle di ke Ariel ekstrèmeman pridan e pa gon nèg nan gouvènman Ariel Henry a ki ka kanpe tèt gade yon otorite dominiken. E n ap gade l pou ekstrèmman klè. Imajine w, pandan Claude Joseph te premye minis, te minis afè etranjè, li te di yon bagay de sa k ap pase Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Ebyen ki sa k pase? Ariel Henry, otorite dominiken avèk de diplomat dominiken te pran abò deklarasyon Claude Joseph lan. Sa Ariel Henry fè pou l rekonpanse Dominiken, pou l montre ke Dominiken li respekte yo? Li depeche yon reprezantan nan gouvènman l lan vin mande Abinader padon, non sèlman sa li rele prezidan dominiken an pou l mande l eskiz wi, pa rapò avèk deklarasyon Claude Joseph pran li. Prezidan Claude Joseph pran pozisyon pou pèp ayisyen an wi, pou peyi Dayiti wi. Egzakteman, nou konnen gen yon prezidan ki fè arete plizyè. Lachin. Non, li fè arete plis ke 80 mil bandi. E. Sa se prezidan Brezil. Non, Salvador. Salvador. Prezidan Salvador, ebyen nou kapab di avèk de kontak ke nou menm nou fè, ebyen yo di w ke Claude Joseph li bay yon fas de prezidan Salvador lan pou la plipa de nèg sektè prive yo, ke kote ke nèg sa yo, y ap mete anpil kòb deyò pou yo konprann, ebyen Claude Joseph anndan peyi Dayiti. Paske Claude Joseph pa rantre lan lojik travay avèk yo, mentnan yo di fòk yo fè tout, yo twouse yo, paske rantre Claude Joseph pou yo, se yon gwo gwo pwoblèm ke l ap ye, ebyen pou yo menm, paske Claude Joseph li menm li batay avèk papye. E se yon jèn ki al lekòl ki t ap moutre fanmiy nèg sa yo, ki t ap edike nèg sa yo, ebyen ki fè konprann ke Claude Joseph kapab reyalize plis ankò avèk sa ke l te wè ke prezidan Jovenel Moïse t ap fè anndan peyi an. Men nou menm nou pa rive pli lwen ke sa, men nou menm nou di Claude Joseph bay nèg sa yo kè kase, ke sa swa Repiblik Dominikèn, ke sa swa Etazini, ke sa swa Kanada, ensi nèg k anndan peyi a yo, paske yo pale w de lalwa. Lalwa rete lalwa, ebyen sa fè ke tout nèg sa yo ki pa t byen, ebyen yo menm yo kapab vin byen, men pa kont gen yon sèl bagay ki kapab pran yon desizyon, yon peyi se pa de politisyen non, non pli de sektè prive ki pran de desizyon, se le pèp. E la mentnan, mwen pa konnen, e nou santi ke nèg yo gen anpil, anpil pwoblèm avèk tout sa k ap pase anndan peyi a, kote ke yo wè ke anpil jèn yo kanpe e pou yo koute Doktè Claude Joseph, pandan ke yo bay kòb anndan nan chak kwen pou ke yo kapab prepare pwòp eleksyon pa yo, paske yo di gen de eleksyon k ap fèt anndan peyi a la, li p ap fèt avèk kòb, li pral fèt avèk konsyans. E kiyès ki ap chèche konsyans pèp lan? Kiyès k ap vini avèk konsyans pou kapab konsyantize popilasyon an pou yo pa vote pou 1000 dola, pou 2000 dola? Ebyen, prezantman, kiyès k ap fè sa? Nou wè ke Moïse Jean Charles li menm, se preparasyon kòb l ap fè pou l mande boule, pou l mande kraze. Men Claude Joseph li menm, li di nou pa al vote moun pou lajan ankò. Jodi an, se nou k pou chwazi pwòp moun ke nou wè ki anfas moun ki pa adere pou kapab detwi peyi a. E gen anpil egzanp ke Claude Joseph bay la. E nou menm nou pa la pou nou vann Claude Joseph. Men nèg yo pa kapab rive menm jan yo pat rive sou prezidan Jovenel Moïse pou pran kòb lan men yo. Ebyen la nèg yo vle mete yo ansanm pou kapab bare kèlkeswa desizyon vè ebyen direksyon kote moun pa vle kanpe avèk yo anndan peyi a. Nou twouve sa kanmenm grav, deja pa menm gen eleksyon, pa menm gen anyen, men nèg yo gentan pè Claude Joseph, poukisa nou pa konnen? M pa konn si w konnen. Enben ekoute, yo pè Claude Joseph paske Claude Joseph ap pale laverite. Yo pè Claude Joseph paske Claude Joseph se yon nèg ki onèt, se yon nèg ki pwòp, se pa yon moun ke yo kapab dirije. Men avan tou, avan tou, si, medam mesye, si m manti nou mèt di m manti. Nou pa konnen ki pwoblèm eksteryè ki gen dwa genyen avèk Claude Joseph. Si Si Claude Joseph te nan vòlè anndan peyi Dayiti, depi lè ke l te kanpe kont Boulos, depi lè ke l te kanpe kont Abinader, depi lè ke l t ap di non non teritwa sa se teritwa Ayiti li ye, Lezameriken, e nou konnen ke kòman nèg yo konn fè fo papye an Ayiti, yo t ap gentan mete dosye sou do Claude Joseph. E Claude Joseph pase an Espany, li pase Lafrans, li pase Kanada, li pase, li bay kou Etazini, nan gwo peyi yo, e li reprezante, ebyen, des Haïtiens vivant à l'étranger nan tout peyi sa yo. W ap gade ke si te genyen yon lajan ki te konn pase anba anba, ki te konn fè move chemen, yo t ap gentan frape l nan figi ansyen PM Claude Joseph. Kisa w panse de sa? Enben jisteman, si ou pale, ou pale verite, sa w di an se nòmal. Si ke Doktè Claude Joseph te gon bagay ke l te konn ap fè nan peyi an ki te louch, menm sa ou wè yo fè pou Moïse Jean Charles lan, se menm sa ke yo t ap fè. Menm jan ou wè Boulos, lè Moïse Jean Charles atake Boulos, epi ou wè Boulos avèk rapidite Boulos rale yon chèk de 3,5 milyon dola ameriken ke l te bay valè pou ta li valè jere kanpay Moïse Jean Charles lan. Sa vle di ke yo t ap rale sa. Ou wè yo rale yon bagay pou Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles pale de bank. Epi nèg yo rapid rale yon 4, yon 4 oubyen yon 5 lèt ke Moïse Jean Charles te ekri menm gwoup nèg sa ke l ap atake la. Swadizan l ap atake an. Sa vle di se menm moun sa yo li konn ap manje, pran lajan nan men yo an, epi l panse l ap atake. Paske menm pratik sa Moïse Jean Charles te genyen l sou Jovenel Moïse. Moïse Jean Charles genyen ministè leteryè sou prezidan Jovenel Moïse wi. Prezidan tout moun pa ka konnen non. Kisa ki fè sa? Li pa pran pyès moun ki afilye ansanm avè l mete mete nan ministè la. Kiyès li pran? Li pran Auden Bernadin Fils. Auden Bernadin Fils soti andedan pati politik Lapè. Lapè Lapè se pati politik ke Jude Celestin te kandida a la prezidans lan. Pati politik sa ki pou Jean Victor Anacassis. Sa vle di ke Nou kapab wè, nou kapab konprann klè. Epi misye pran moun sa, li voye bay prezidan Jovenel Moïse, Jovenel Moïse mete l kòm minis enteryè pou Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles ap fè lajan sèlman. Èske moun nan pitit Desalin pa okouran? Èske w konprann? Sa vle di ke gen anpil bagay ke w kapab rale pou Moïse Jean Charles, kontrèman avèk Doktè Claude Joseph. Claude Joseph li menm, te gon posibilite pou te rale yon bagay pou li. Otomatikman li te kite afè etranjè lè Ariel Henry, oubyen lè Ariel Henry mete l deyò an, lè yo ekskli l de gouvènman an, li kanpe anfas Ariel Henry an, ou t ap tou wè André Michel, Marjorie Michel, Don Kato, Rosemila Petit Frère, tout nèg nan gouvènman t ap gentan rale kèk dosye pou li, t ap gentan di w men tèl bagay, men tèl bagay ke l fè, men tèl chèk ki te mal monte, men tèl lajan li te fè, li kòmsi li te gagote nan ministè lan. Sa vle di ke yo pa jwenn pyès dosye pou misye, epi se vin yon danje pou yo. Otomatikman ou pwòp nan peyi a, ou se yon menas pou nèg ki kòwonpi yo. Otomatikman ou klin nan peyi sa, ou se yon danje pou lèzoligak kòwonpi de Petyonvil. Paske ou pa t gentan pase nan moul yo an, ou pa t, yo pa t gentan patwon w, yo pa t gentan bòs ou. E se sa ke nou dwe konnen pou le moman. Jodi a m ap di nou yon grenn bagay pèp ayisyen. Nou gon pratik nan peyi Dayiti. Yo fè nou gen pratik sa. E se sistèm sa menm ki ba nou l. Fè nou rayi moun ki ka pran pozisyon pou nou. Fè nou rayi moun ki onèt. Fè nou rayi moun ki onèt, detwi moun ki onèt, asasinen karaktè moun ki onèt. Se sa ke lèzoligak kòwonpi fè nou fè pou yo. E yo fè l, yo fè nou fè l pou yo pandan 36 lane e li pote rezilta pou yo, yo miltimilyadè, yo rich. Gade pou wè, yon fwa w fè l pou tèt pa w, ou ou apovri konplètman, ou pa gen anyen nan vi w, ou pa gen yon dola, ou pa posede anyen, epi ou menm gade richès yo pou wè. Yo miltimilyonè. Yo fè w detwi pwòp tèt ou pou yo. Yo fè w detwi pwòp frè w, pwòp sè w, pwòp moun ki sanble ansanm avè w, moun ki soti nan menm klas ansanm avè w. Yo fè w detwi l pou yo, pou yo kapab bati richès yo, konsolide pouvwa yo, paske yo menm, yo se Leta anndan Leta. Kèlkeswa ti nèg grenn ki vini pou retire gwoup gang sa yo andedan Leta, pou retire Leta anba grif gwoup kriminèl sa yo, y ap asasine yo. E fòk nou pran dènye egzanp lan, asasina yon prezidan de la Repiblik. E si prezidan Jovenel Moïse pa t ap fè yon bagay pou majorite a, nèg yo pa t ap gen enterè touye l. Si Martelly, si, si prezidan Jovenel Moïse t ap fè menm travay ke Martelly t ap fè a Busta John, si l t ap fè menm jan, menm jan Aristide te fè l lan, menm jan, kòman yo rele, Privert, Pri, René Préval. Èske w konprann? Jovenel Moïse t ap bèl e byen se kote m ap pale avè w lan. Se paske Jovenel Moïse t ap koupe tout enterè lè zoligak kowonpi, lè Boulos, lè Dimitri Vob, lè Jean Marie Vob, lè Pasha Vob, lè Bidjo, lè Konvendon, lè Dragon, lè Boson, lè Yandal, lè Meuse, lè Akra. Se paske enterè sa pa t ap genyen nan peyi nan peyi Dayiti ankò. Ou t ap ka travay, ou t ap ka fè biznis, ou t ap gen bati richès ou an sou yon nonb dane. Moun pa t ap ka leve yon bon maten pou konnen ke ou fè pitit ou milyonè pa rapò avèk yon grenn pwodui ke w rantre nan peyi a. Ou pa t ap ka rantre nan yon peyi paske ou se Boulos, w ap fè legliz katolik fè kontrebann paske legliz katolik gen franchiz. Non. Peyi Dayiti t ap respekte eta de dwa nòmal, moun t ap gen, tout moun t ap konnen ke lalwa, dwa pa m nan, se kote pa w la fini, pa m nan kòmanse, se kote pa w la fini, pa m nan fini, pa w la kòmanse. Sa vle di ke moun t ap aprann respekte moun nan peyi an. E fòk nou konnen ke plis jamè, plis jamè, gen de moun ki pa ka la, e tout tan ke yo la, ap toujou gen prezidan asasine. Egzistans moun sa yo menm, se yon veritab obstak ke li ye pou devlòpman peyi Dayiti, Bourassa John. Merci Bertho, nou vrèman apresye sa, nou pral fè pèp la koute lavwa ebyen jèn yo an Ayiti kòman ke Claude Joseph ebyen ap reyini yo e li fè travay li a enpekab e se pou se la premyè pèsòn ke nou wè kap fè yon travay kòmsa kap di jèn yo vin pale avèk pèp la vin moutre se pa nou tout ki ladanl vini men pwoblèm peyi a lan figi nou devan nou e se menm jèn sa yo ki nan menm zòn kote ke yo moutre w ke pèsòn pa kapab pase yo pèsòn pa kapab ebyen pale yo e se jèn sa yo ke nou wè lòm nan lap mete ansanm pou vin revandike e pou vin di mesye èske nou wè peyi a byen ki bay pèp lan ebyen lapawòl pou l kapab vin pale devan nou menm pou fè nou rekonèt se pa tout moun ki djab an Ayiti, se pa tout moun, se yon ti grenn monopòl ke yo pran pou kapab teworize yon nasyon. Mèsi anpil Bertho pou entèvansyon an nan emisyon an pou nou pral pase videyo a bay pèp lan. Trè byen. E m ap remèsye Busta John, e m ap remèsye Madam Sarah, m ap remèsye frè m avèk sè m ki t ap tande nou e sou chanèl Busta John TV. E jisteman m ap di nou kenbe la, nou konnen randevou a deja. Depi w kite Busta John TV, enben jisteman a 6 è boul, travèse sou platfòm Enfo Bertho a pou n al tande, enben jisteman menm pawòl ke n ap pale la yo, pou n ba w anpil enfòmasyon. Kenbe la Busta John frè m, kenbe la pa lage, bon konba. Mèsi anpil Bertho pou entèvansyon w nan emisyon an. Medam e mesye, mwen salye nou tout ankò. Nou kon nou lan Busta John TV. Two lontan yo divize panse nou pandan ke jiska mentnan n ap kouri lan yon chemen nou pa konn kote ke nou prale. N ap kouri, n ap mande, y ap fè nou deteste moun ki la pou nou. N ap mande, n ap di o kiyès, aprè kiyès, kiyès, o ki de, nou pral lan eleksyon. Tande byen. Nou pral nan eleksyon, o nou pral nan eleksyon, men nou pa konn kiyès. Jiska mentnan nou pa ka deside kiyès. Jiska mentnan nou pa konn kisa k ap pase. Men pa kont n ap kouri, n ap batay, nou vle chanjman. Jodi a nou di w, nou pa t rantre pou nou vin di w nou bezwen 250 pati politik. Nou rantre pou nou vin di w Ayiti merite si nou gen eleksyon, paske nòmalman peyi a pa ta sipoze gen eleksyon ladan l. Se yon peyi ki ta sipoze dirije pa de gouvènè. 10 depateman, 10 gouvènè. Jodi a se pa yon peyi ki ta sipoze genyen, ebyen, demokrasi ameriken an ladan l, paske lèzameriken yo enpoze nou yon demokrasi pou yo kapab detwi nou, pou yo kapab vòlè nou, ebyen se sa ke yo fè nou. Yo di nou se yon peyi ki gen demokrasi, pandan ke yo menm yo la lan menm Amerik la ansanm avèk nou, kisa yo fè nou? Non, yo mete de moun pou detwi nou, men yo pa wè demokrasi pa nou an. Depi yo pale yo di w dwa de lòm, men dwa de lòm nan nap mouri, men vrè dwa de lòm ki pou pale pou nou an, se kont nou li ye, se avèk de bandi. Se lè bandi tonbe, lè ti vòlè, ti sangwen, ti asasen, ti sanbenyen tonbe, se lè sa w tande dwa de lòm di w moun sa li atake li pa sipoze atake. Men lapolis ki se yon sitwayen onèt kap fè yon travay rèd pou fè respekte lalwa, li tonbe pa gen dwa de lòm. Ou menm antanke na, ou menm antanke pèp k ap konsòme, ke dwa de lòm nan ta sipoze pou ou pou fè respekte dwa w si yon moun vyole w oubyen li atake w oubyen li vin lakay ou, li vin kidnape w, nou p ap tande dwa de lòm. Jodi a nou bezwen de moun ki pou dirije peyi a. Nou bezwen de moun ki gen konsyans. Nou bezwen, nou pa bezwen de moun k ap mennen nou nan movèz direksyon. Se poukwa nou mande lapopilasyon ayisyèn sispann tande moun ap mennen nou yon kote. An nou gade pito. Gade pito. Jodi an kòman ke w pou ta di m ke w pral vote pou Michel Martelly? Kisa l pwouve l, kisa l montre w? Jodi an kòman ke w ta di m ke w pral avèk Youri Latortue? Kisa l fè pou ou, kisa l montre w, kisa l pwouve w? Twò lontan nèg yo pran peyi a, aprè yo se yo. Se sa yo fè, nèg yo ap fè yon preparasyon la, yon preparasyon pou ke se yo k remete tèt yo lan eleksyon. Nou menm pèp ayisyen nou di an nou bay nèg yo kanè. An nou prepare nou pou nou bay nèg yo kanè. Sa yo pa ka reprezante nou ankò. Gwoup Ariel Henry merite merite sèkèy, li pa merite pou ke yo vin rejene re yon lòt direksyon lan figi nou ankò. Jodi a, Nou pral montre nou, frè m, sè m yo, la parole d'un jeune homme anndan peyi Dayiti k ap pale avèk tout nanm ni, tout kè l, kote ke Claude Joseph ini tout moun yo, reyini tout moun yo. Mesye vin pale avèk pèp la. Vin pale avèk nasyon an. Nou bezwen yon peyi, nou wè kote ke nou menm ankò avèk 1000 goud, 2000 goud nou mennen peyi a. M p ap fè pwopagann pou pèsòn. Men, m ap rantre reyalite a lan tèt nou. Mwen te vin la pou m te moutre nou kòman peyi Dayiti ye. E nou konnen l mentnan nou pa ka rete ladan l konsa. Gon pil, te eskize m, gon pil moun k ap jape sou rezo a la, nan direksyon Dimitri Vorbe, nan direksyon, ebyen lòt, lòt ankò sipoze renye. Jodi a la, nou parèt la pou tout moun k ap koute ekip Busta John TV. Nou parèt la pou nou fè nou tande reyalite. Nou parèt la pou nou sove peyi a. Nou parèt la pou nou sove idantite nou. Nou parèt la pou nou vin sove fyète nou. Nou parèt la pou nou vin sove richès nou. Nou parèt la pou nou vin fè tout vòlè menm jan avèk Dimitri Vorbe kouri kite peyi a. Nou parèt pou nou di aprè yo pa ka yo ankò. Nou parèt pou nou vin fè yon batay san landmen. Yon batay de richès retabli anndan peyi a pou le pèp ayisyen. Nou parèt pou nou vin batay pou san Jean Jacques Dessalines ki te vèse. Nou parèt pou nou vin batay pou ansèt nou yo ki remèt nou ti bout tè sa. Nou parèt pou nou vin di nou, nou pa ka kontinye ap pran 1000 goud ankò, 2000 goud ankò. Nou parèt pou nou vin di nou pa pè yo. Paske sa yo mete anndan peyi a, nou parèt pou nou vin di Kanada, Etazini, Lafrans, retire kò nou la e lè n ap pale fèmen bouch nou. Nan bon tèm nan, shut up. Nou di Ameriken pa sipoze nan pale. Nou di Kanada pa sipoze nan foure bouch nan dosye peyi Dayiti. E nou di Lafrans pa sipoze foure bouch yo nan dosye peyi Dayiti. Nou te fè l avèk Lafrans deja, nou kapab fè l avèk Kanada, e nou kapab fè l avèk Lèzetazini, e nou kapab fè l avèk Sendomeng, paske nou okipe Sendomeng pandan 25 an, nou kapab fè l e nou ka refè l, e se poutèt sa n ap fè l ankò, medam mesye nou di nou l. Ke lèzayisyen reveye yo, ke nou reveye nou, nou pa depan de Kanada, nou pa depan dè Etazini, nou pa depan de Lafrans, e menm lè Sendomeng. Nou di ou menm ki la, an nou fè yon batay, an nou wè kiyès ki avèk nou. An nou sispann krache pou moun k ap batay pou nou. Jodi a nou bezwen ini nou ansanm. Nou bezwen mete tèt nou ansanm pou nou kapab bay Ayiti delivrans ke l ap chèche a. Konbyen moun ki vle yon lòt Ayiti? Kwè ke nou tout la n ap batay pou peyi. An nou kite Ayiti avanse. E se nou, lajenès, ki pou fè l avanse. Justin Trudeau, le premye minis di Kanada pa ka fè anyen pou nou. Se ti vòlè yo ye. Le prezidan Joe Biden pap fè anyen pou nou. Se vòlè yo ye. Macron pap fè anyen pou nou. Se yon bann vòlè moun sa yo ye. Pi gwo asasen anndan peyi Dayiti se lentènasyonal. Le Canada, la France, les Etats-Unis. Se yo ki enstale yon gwoup vwayou ke nou menm nou sipoze boule ki la nan figi nou. Jodi a nou di nou medam mesye, nou di nou mèsi pou chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn ki la jodi a. An nou koute la pawòl de frè nou yo, sè nou yo. Nou di nou vle revòlte, nou vle reveye, nou vle pran konsyans, ann ale avèk konsyans lan. Lè a rive pou nou chanje fizi nou depòl. Peyi blan pa peyi nou. Si peyi blan pa peyi nou, desizyon peyi blan pa ka pou nou. Tande byen frè m sè m yo. Peyi blan pa peyi nou, nou mèt di l. Si peyi blan pa peyi nou, blan pa ka pran desizyon pou nou. Ayiti gen mèt, li pou lezayisyen. Richès peyi a lan men yo. Men li lè pou nou retire l lan men yo. Guys nou di nou mèsi. Nou renmen nou anpil. An nou koute. Gwo mesaj. Ebyen nou konnen l deja. An nou ale avèk mesaj sa. Jodi an pa ka prezan nan aktivite a. Sa genyen plis pase yon lane depi se 2 gwoup ame ki gen dwa de vi e de mò sou tout moun anndan peyi an. E de fèt, nou konstate l, nou di angajman jèn twazyèm sikonskripsyon an ta dwe genyen. Ebyen, pou n avanse, nou di jèn twazyèm sikonskripsyon an ta dwe angaje l. Angaje l nan denonse. Dayè, ou ka denonse diferant fason. Jan m ap fè la a, se yon fòm dangajman. M vin pale pou m pote pwoblèm koz twazyèm sikonskripsyon an, menm si se nostalji chak fwa lè m kòmanse pale. Nou ta kapab gade rapidman 3 bagay ki lakoz ensekirite anndan peyi an, nan pami tout. Genyen move kondisyon sosyal ak ekonomik jèn yo ap viv nan milye defavorize yo. Genyen tou ensekirite a ki se sous richès. Nou ta kab gade tou feblès Leta. Ensekirite kòm sous richès, Anndan peyi an, nou pa gen izin k ap pwodui zam, nou p ap vann bal. Nou gen anbago depi plis pase dizan, si n ta kapab pran yon repè konsa. E tout moun anndan peyi an, n ap ka konstate, chaje fwaye gang, e sa n ta kapab rele prolifération des gangs armés. Nou t ap gade ensekirite an kòm move kondisyon lavi sosyal moun yo ki kapab lakoz. Se vilnerabilite jèn yo. Paske jèn yo jodi an, nou plis pase 70 pousan popilasyon an. Men, anpil nan nou nan chomaj. Anpil nan nou pa gen aksè a dlo potab. E si n ap ka gade nan twazyèm sikonskripsyon an, jodi an, plis pase 700 mil moun t ap viv nan twazyèm sikonskripsyon an. Te genyen yon sèl lise. Li se lise Jak Roumen e pa gen moun ki konn kote l ap fonksyone. Te genyen 3 lekòl nasyonal, Repiblik Paragwe, Nikaragwa, Madan Wa. Pèsòn moun pa konn kote jèn ki te nan lekòl sa yo ap fonksyone. Men jodi an, m panse jenès ayisyèn nan, jenès twazyèm sikonskripsyon an patikilyèman ta dwe angaje yo. Angaje yo paske nou pa gen peyi de rechanj. Angaje nou paske twazyèm sikonskripsyon an relye 4 depatman nan peyi an ki ta dwe pote manje pou ede ekonomi peyi an. Angaje nou paske nou menm ki la devan la nou se de reskape. Reskape kòman? Nikaragwa, Madan Wa, pèsòn moun pa konn kote jèn ki te nan lekòl sa yo ap fonksyone. Men jodi an, m panse jenès ayisyèn nan, jenès twazyèm sikonskripsyon an patikilyèman ta dwe angaje yo. Angaje yo paske nou pa gen peyi de rechanj. Angaje nou paske twazyèm sikonskripsyon an relye 4 depatman nan peyi an ki ta dwe pote manje pou ede ekonomi peyi an. Angaje nou paske nou menm ki la devan la nou se de reskape. Reskape kòman? Jodi an m se jèn anndan inivèsite leta a. Mwen te rete nan twazyèm sikonskripsyon an. Fanmi m toujou ap viv la. Men mwen, m chwazi reziste. Anpil nan nou kapab reziste avèk tout òf oubyen m ta kapab di avèk tout sa ki ta kapab vin devan n kòm menas. Jèn jodi an, nou dwe angaje nou. Angaje nou pou n ede. Nou menm ki la devan la, nou se de reskape. Reskape kòman? Jodi an m se jèn anndan inivèsite leta a. Mwen te rete nan twazyèm sikonskripsyon an. Fanmi m toujou ap viv la. Men mwen, m chwazi reziste. Anpil nan nou. M ta renmen nou tande byen. Li deside rete li reziste. Tout òf ke yo fè l, li reziste li pa rantre ladan yo, li pa pran yo. Men y ap ba l menas. Li pito rete l ap reziste paske l konnen gen yon chanjman ki gen pou vini pou Ayiti. Li pa vle pran zam, li pa vle pran kòb nan men moun pou al boule kawoutchou. L ap reziste. Li voye yon mesaj bay tout jèn yo, frè m sè m yo, an nou reziste. An nou tann moman, an nou mete tèt nou pou moman chanjman. An nou reziste kont tout sa y ap mennen ban nou yo. An nou reziste paske peyi a pa gen zam ladan l. An nou reziste. Paske nou menm ki la devan la nou se de reskape. Reskape kòman? Jodi an m se jèn anndan inivèsite leta a. Mwen te rete nan twazyèm sikonskripsyon an. Fanmi m toujou ap viv la. Men mwen, m chwazi reziste. Anpil nan nou kapab reziste avèk tout òf oubyen m ta kapab di avèk tout sa ki ta kapab vin devan n kòm menas. Jèn jodi an, nou dwe angaje nou. Angaje nou pou n ede. Ede plis moun konprann reyalite y ap viv la yo pa ka kontinye ladan l. Angaje nou pou n ede paran nou jodi an. ki mete n lekòl e demen nou gen redevans avèk li. Angaje nou, paske sitiyasyon peyi an pa ka ret konsa. Nou pa gen peyi derechanj, se la pou n rete.